Leve nan povrete. Leve san papa. Menm leve san manman pa yon eskiz pou aksèpte rete jan w ye a. Ou dakò rete pòv. Pou ap viv san espwa. Se pa paske grann ou fèt la, manman w leve la, pou w aksèpte kondane mouri la. Gen moun ki pran anviwònman yo kote y ap viv, sa k te rive yo lè yo te piti pou sèvi yon baryè pou bloke pwòp avni pa yo. Konsa, gen moun ki pran sitiyasyon y ap viv jounen jodi an kòm yon eskiz pou yo pa espere anyen pou demen. Gen sa k pran reyalite lavi an kòm yon kouvèti, avè l yo kouvri rèv yo. Se pa paske w bloke pou w pa eseye avanse. Si w echwe, sa pa vle di pou w abandone. Se pa paske w tonbe pou w pa eseye leve. Se pa paske yo di w non pou w sispann mande. Menm si pyès moun pa like, pa sispann poste. Ou gen dwa plante ou pa rekòlte, men pa sispann simen. Se pa paske moun pa tande w pou w sispann pale. Kote w ap viv, kote w rive nan vi sa a pa depann de kote w sòti. Avni w depann de pasyon, travay ak disiplin pa w. Pa kite reyalite w bare je w pou pa wè rèv ou. Pa kite sa w ap plede jwenn fè w sispann chèche sa w bezwen. Menm lè w nan mizè, pa plen vant ou ak aleken lè w jwenn gato ak myèl pou w pa ka pran. Reyalite pa pa w, li pa pa w. Kote w fèt, se pa t chwa w. Pran kreyon w pou w trase avni w. Se devwa w pou fè papa w. Lavi w pap janm chanje si w pa deside chanje jan w wè tèt ou. Sispann pran tèt ou kòm viktim. Sispann plenyen de sa moun fè w. Papa w ka lage w, manman w ka abandone w, fanmi w, zanmi w ka kite w. Men sa pap anpeche w rive. Pran byen fanmi w rayi w, pale w mal, fè manti sou ou, sa yo pa ka anpeche w rive tou. Pa janm konsidere tèt ou kòm viktim, ni tankou bandi nan fim lavi w. Men, konsidere l tankou aktè nan avni w. Si w sòti nan yon zòn ki fè nwa, tounen yon limyè espwa. Si w ap fè byen nan zòn bò lakay ou, yo pa konprann ou, al fè l lwen. Si pyès moun pa pale, ou menm, tounen yon vwa. Lè yo dekouraje, tounen lespwa. Gen moun ki fèt nan fanmi ki genyen. Konsa tou, genyen ki fèt nan fanmi ki pa gen anyen. M ap raple w, genyen pa anpeche w manke. Ni manke pa anpeche w genyen nonplis. Sòti ba pa ka anpeche w monte wo. Ni sòti lwen pa ka anpeche w rive lwen. Pa fè reyalite w tounen yon eskiz, men fè l tounen yon sous motivasyon nan lavi w. Lavi a depoze w kote l vle, men ou dwe konnen se ou k pou chwazi kote k ap fè w plezi. Ou mèt kwè m, si w rete jan w te ye a, sa gen pou l tounen yon jouman. Men, si w batay, ou travay jouk ou reyisi, ou gen pou tounen yon moniman. Kwè nan tèt ou, fokis, toujou pozitif. Epi w ap wè tout bagay ap mache byen, menm si l ta parèt difisil. Motif, aksyon.